Fierce and fabulous. Fierce and fabulous. Fierce and fabulous. Nou nan kay la. Fierce and fabulous. Nou nan kay la. Fierce and fabulous. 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 Mwen prèske vle bliye mo ba sa. Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Hello, hello, hello. Mèsi paske nou toujou rete la avèk Jimèl yo. Nou toujou branche, toujou vin tcheke sa nou pote. Mèsi a moun ki deja abone, moun ki poko abone, anvan ou menm fin kontinye gade videyo an, peze sou ti bagay ki di subscribe lan. Oubyen abone. Oubyen abone, klike sou li. Lè fini, pa bliye klike sou ti klòch la. Pou lè nou lage yon videyo, piw! Pou gentan jwenn li. So, epi gen anpil tou, anpil fwa tou, lè nou klike sou ti klòch la, fò nou pa pèsonalize, fò nou kite tout videyo yo pase, paske si nou pa kite tout videyo yo pase, nou pa tout lè n ap jwenn notifikasyon yo. Donk, n ap tounen aprè entwo a. Twinsation Shock, fierce and fabulous. Jodi a nou gen yon bèl ti sijè pou nou, nou pral diskite. Yonn nan sijè sa yo, se yon sijè ki yon ti jan. Gen moun l ap mouye, e gen moun k ap di a ok se vre. So, nou pa voye l pou mouye ankenn moun, se jis yon pèspektiv. Menm nou menm, menm nou menm, nou pase nan menm bagay lan tou. Se yon kesyon de, an se ki rapò a lè nan biznis oubyen menm nan vi pèsonèl, an se ki rapò a kritik. Ok? Gen de fwa, nou ap gade, nou gade kritik, otomatikman nou tande kritik, nou mete negatif, negatif sou kote l. Ki pa nesesèman yon verite. Pa vre? So, but, majorite moun, depi w tande kritik, ou gentan sou defans. Ou prè pou defann sa y ap kritike a. E le pli souvan, gen de kritik y ap ba w, se kritik ki konstriktif yo ye. But, èske nou prè pou n tande yo? Non. Men menm gen de fwa m pa konn prè pou m tande yo. But, au fur et à mesure, espesyalman nan biznis kounye a, mwen aprann tande kritik yo, menm lè m pa renmen sa yo di yo. But sa ap ede m pou m fè yon pi bon travay next time. Menm jan lè w al lekòl, lè w fè yon fot oubyen yon bagay, pwofesè a korije l. Ou better believe, men menm sa se pou mwen, se eksperyans pa m, m fè erè a, m p ap fè l ankò. M p ap fè l ankò. So se nan fason sa mwen wè kritik. Men, nou pral di pale de diferan ti aspè an se ki rapò a kritik la. Men ou te gen yon bagay pou di? Toujou gen anpil bagay pou m di. Quand il s'agit de kritik la. Men m panse ke kritik, sitou pou mwen menm pèsonèlman, kritik pèsonèl yo m pi pran yo pi pèsonèl. Pi pèsonèl. Jan m di w la, tankou otomatikman m gentan, oh, m gentan kòmsi otomatikman panse. I should know. Paske depi m di w yon bagay, li gentan prèt pou rache m. Eben non, ba di gade, m pa di, m de. Eben sa m di w pèsonèl la. Èske nou wè m tann se li k di l? Mwen jis ap apwouve. M pa bezwen apwouve w, m di l deja. M pa bezwen apwouve w, m di l deja. Gade w koze. M te mande w apwouve? M pa t mande w apwouve. M gentan di l deja. So, e kòmsi m deja. Fabienne, respekte yon minit mwen an. Respekte yon minit mwen an. So. Sa se yon bagay n ap toujou gen pwoblèm wi. So, tankou, sans aller plus loin. Sou bagay makiyaj. Tankou, nou pa fò nan makiyaj. So, de tanzantan, lè n fè yon bagay, m di kòman w wè sa, kòman w wè sa. Otomatikman, l gentan di, oh. M pa fò nan makiyaj la, menm mwen, menm, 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 se amatè m ye. So, otomatikman, l di, oh, tèl bagay, tèl bagay. M di, ah, m pa wè anyen non menm. Kòmsi otomatikman m gentan pran l kòmsi ke, oh, sa vle di l pa bon. Nan, mwen menm mwen wè ke l bon li ye, m gentan di, oh, tèl bagay, tèl bagay, otomatikman m gentan sou defans. But, mwen menm m wè m plis konsa quand il s'agit de yon bagay ki an rapò a fizik mwen. Anske ban m fè yon ti piggyback sou sa l di a. Lè l di w sa li deja sou defans lè m fè, lè m annik di ke, oh, men tèl bagay m t ap regle. Imajine w, moun nan mande w, li di w sa w panse. Epi w di, ah men tèl bagay, li gentan pran sou defans. Otomatikman gen de fwa sa mete m, lè l mande m, pou m pa ba l verite. Oubyen pou m, sa m gen pou m di an, si m panse li pral pran l mal, m tou otomatikman m pa vle di l. Ou wè sa m di w lan? So, otomatikman l tou mete m nan ti soulye m, ok. Li di m, li poze m kesyon, ou mande m kòman l ye, but m pa santi m alèz pou m ba l verite a paske not only m pa panse l ap aksepte l, oubyen l ap gentan pran, l ap jis wè se negatif lan sèlman m wè, li pa menm prete atansyon ke m pa di ke l pa bon. M jis di, men kisa m t ap ranje ladan l. Gon diferans. Mwen menm m pote linèt toujou. Fi an pa pote linèt ankò. Donk, al pran plimo an, vin ranje l pou mwen. Paske mwen menm lè m ap gade, m pa wè l. Non, m pa pale de sa. Non, e menm non m jis ap pale de mwen, m panse de mwen mwen t ap pale, kòm egzanp. Mwen tou di sa. Sa Noël ap fè la, e pa defann l ap defann li la? Sa Noël ap fè la? Non, e pa defann, mwen jis di w konsa ke lè w wè l, jis di Fabienne ban m ranje sa pou ou. Bon, tankou otomatikman, tankou si w wè, lè w mande yon moun, anpil fwa lè w mande yon moun, Kisa w panse, e kòmsi w ap chache yon valid, w ap chache pou yo valide sa w panse an. Paske menm, lè m di l kòman w wè l lan, nan tèt mwen m gentan santi l bon. So kounye a lefè ke l gentan di, oh tèl bagay m gentan di, m gentan nan tèt mwen asime ke, oh, gen yon bagay ki pa bon ladan, gen yon bagay ki pa bon, tankou otomatikman, but mwen menm, E pa nesesèman m t ap chache yon pati negatif, e kòmsi se pozitif la nan tèt mwen m te vle tande. E tankou yon bagay, li mande m ki zanno pou m met jodi a. Zanno m chwazi a, kounye a, men gade, gade, gade li mete 2 menm zanno, 2 zanno diferan. E kounye a m gad sa. Mwen lè w vini a, e lè w vini a m wè lòt la. It's the fashion people, se fashion nan konsa. Oh! E kounye, m te di lòt zanno a pou l te mete, e sa m te renmen. M dakò tou wi. Kounye a, epi m bliye sa wi. Epi lè m ap gade m di, oh, e pa l pa mete zanno m te di l la. Epi lè l vire gade m nan m wè. Kritik li gentan pral bay la ke m pa bay. Mesye oh! Ok! It's the fashion. Se stil la. Stil la k konsa. Se reklam n ap fè. Anyway. Kounye a fò m bay tou lè 2 bò yo la wi. Anyway, so. But, you know, se konsa bagay la ye, sa yo konn rive, we gonna roll with it. E sa ke m bezwen, m bezwen team mwen, m bezwen team k ap tcheke bagay sa pou mwen paske entèl se lè m fin devan kamera, lè sa ap di sa. E m pa pral fè yo al refè bagay sa ankò paske tan m presye, ou konprann, m gen lòt bagay m al regle, m pa ka al rechoute videyo a ankò, ou konprann? Bon, ann nou kite sijè sa, ann al nan sijè a, tande. So, youn nan bagay tou, sitou nan biznis, Nan biznis ou konnen w ap jwenn anpil kritik. Sa se garanti. E kritik lan bon tou, espesyalman lè li se yon kritik ki konstriktif. Yon kritik k ap fè ou amelyore nan pwodui w ap vann, nan sèvis w ap bay. So m panse li toujou enpòtan pou tande tout kritik, kit li pozitif, kit li negatif, kit li konstriktif, whatever jan nou vle l panse l la. Li toujou bon pou nou tande l paske toujou gen espas pou nou grandi, espas pou nou amelyore. Men, gen de fwa, lè se zanmi nou k ap fè yon bagay, oubyen kit se mari m k ap fè yon bagay, fanmi k ap fè yon bagay, li pi difisil, premye bagay ou fè nan tèt m di, kèt, men tèl bagay m pa renmen ladan l wi. But si m al di l, kijan l ap pran sa? Èske l ap aksepte l? Èske sa ap gentan fè l aji yon fason diferan avè m? Ki kote kòmsi l ap wè, oh, poukisa l vin di sa la? Èske l pral pale dèyè do m? Ke l vin di, oh, Fabiola achte yon bagay nan men m, men sa l di, men sa l di, men sa l di. Oubyen Fabiola pran yon sèvis nan men m, men sa l di, men sa l di, men sa l di. So, sa vin konn fè m yon ti jan pè bay yon kritik. But, kòm yon moun nou menm ki nan biznis, e kòmsi feedback oswa Lè yon moun vin di. Lè yon moun vin di, oh m te wè tab lan bèl bagay sa, men kisa m te gen dwa fè diferan? Oubyen m te wè tab lan bèl, bèl, bèl. Kòmsi ke, se kòmsi moun nan se toujou, tab la bèl, tab la bèl, tab la bèl. Tankou menm si ta gen yon ti erè, yo pa fè nou wè l, n ap toujou fè, kontinye fè menm erè an. Nou p ap grandi. But se kòmsi ke yo di, ok, tankou sa n konn di an, on sandwich konpliman, m pa konn sa li an. So, ou ba yon pozitif, Epi w di, men kisa m t ap fè diferan epi w bay yon lòt pozitif. Lè konsa, negatif la pa frape w fò, pa frape w menm jan, paske ou moun yo wè pozitif lan tou. I think nan sosyete a nòmalman, menm lè w nan travay, le plus souvent yo pa, gon pakèt kote yo pa fè w konpliman pou tout bagay bon ke w fè. Bon, lè w fè yon bagay ki mal la, oh, yeah, y ap parèt, y ap di w, ou pa t fè tèl bagay byen, tèl bagay pa sesi, tèl bagay pa sela. Otomatikman, akoz se sa ki nòm nan, kote pou yo pi vit di w men sa ki pa bon an, otomatikman ou toujou sou defans, ou toujou ap gade, oh, men sa m te fè, men sa m sesi, men sa m te la. Gen moun ou konnen ou antò vre, ou pa t fè l la, la, w ap aksepte l. But, yon pakèt moun, enstenktivman kòm imen, nou vle defann. E se paske se jan yo pa selebre bon bagay yo toutan. On lè konsa yo ka di w, oh, yo ka fè si gon award ceremony yo ka di, oh, entèl pou anplwaye du mois, bagay sa. Men, imajine w si w, pa egzanp, yon administrative assistant, w ap fè yon pakèt lòt travay, reponn telefòn, email, fè yon pakèt lòt bagay ki an rapò avèk djòb la. Bon, ou pa janm tande anyen pou yo di w, oh, you did this well. Ou fè bagay sa byen. Epi, w annik fè on erè. Li te mèt minim. Yo di w, ah, ou te fè tèl erè wi. Bon, yo pa janm, kòmsi sa gen fwa konn vin fè w santi w, m fè on erè, ou gentan vin di m sa, bon, ou pa janm di m yonn nan bagay ke m fè bon. Enben, se yon bagay ke moun wè tout tan, tout kote ke ou fè 99 byen, se santyèm mal la ke yo wè, kòmsi menm si li pa gwo, se li menm, yo bliye tout 99 byen yo te fè anvan. But, mwen menm, quand il s'agit de kritik lan, Au sujet personnel, m ap ba w yon pas, m ap ba w yon pase, m ap di a ok, m ba w yon ti pase sou sa. But an menm tan tou kòm yon bon zanmi, m ta renmen yon bon zanmi, bon, sans aller plus loin, kankou la, si Fabiola gon bagay nan dan l, m gon bagay nan dan m, si m gon bagay nan dan m, m gon pa nan, m gon bagay nan dan m, Fabiola pa di m, m ap fache avè Fabiola. But se paske sa toujou bèl kanmenm, m tap fache avèl paske kòman w fè wap gade m ou wè m gen 2 zanno diferan ou pa di m sa. Mezanmi m wè l sou yon bò sèlman, mwen wè l sou yon bò sèlman, se lè l vire gade m, epi m vire gade l an menm tan m wè yon lòt bagay balanse. Non but kòmsi imajine moun nan an di ou lè m di gen ti epina nan dan l epi kòmsi ou pa janm di anyen. Kankou Fabiola gon bagay li toujou. Toujou ap fè? Kankou si kòmsi map map non si map manje kankou si kankou m jis pran yon chikèt met nan bouch mwen epi kounye a m lonje li oh bouch mwen santi? M di non m di non se jis youn mwen pran epi m baw m twò fou youn. Non but èske yon moun pa tap panse sa vre? But an menm tan tou M gen dwa, Fabiola gen dwa di m, menm jan m ka, m konn di l li, li konn di m li, m di, ah, Fabiola, ou konnen w fè yon ti tan, men, yon chiklèt. Menm moman tou, li pa, paske m konnen ke, m pa vle pou sè m parèt kòmsi mal, menm jan li pa vle m parèt mal. Kankou bon zanmi p ap vle w parèt mal, l ap ba w yon kritik ki konstriktif kote ke pou toujou parèt byen de, nan sosyete an. Paske ou se reflè moun nan tou. But, jan m di an, nan pati pèsonèl lan, m ap ba nou yon ti lese pase. Men nan pati biznis lan, m p ap ba nou lese pase. Paske pati biznis lan, li nesesè pou nou aksepte kritik ki konstriktif yo. Paske, konstriktif m ta pral di epi l, m wè w gentan ap ri, m tou, ou gentan ap ri. So, fò w ka aksepte kritik ki konstriktif yo, paske se yo menm k ap ede biznis ou grandi. Se yo menm k ap ede di, oh, ok, sa se yon defi, ban m wè si m ka depase sa pou m ka jwenn pi wo. E menm lè kòmsi chak fwa ou fè youn pou depase, ap toujou gon lòt ti bagay ke moun, w ap jwenn yon moun ki di ke ou ka fè diferan. Nan biznis la fè a, espesyalman sa n ap fè a, se yon bagay, se chak jou n aprann yon nouvo teknik. Chak jou n ap di, oh, fason sa pi bon, li parèt pi clean. Tankou lè n te fèk kòmanse fè vizaj yo. Teknik nou te konn ap itilize lè n te konn ap fè pòtrè yo. Li, malgre lè n fè foto li bèl, li si w parèt prè ou wè gen anpil anpil detay ki defo ladan l. E sa fè, se youn nan rezon m di kèt mesye Fabiola nou ka fè foto sa but m pa, m poko, fò n jwenn yon fason kote ke. Pou nou ka di depi moun nan ta bezwen l tou pou moun nan ka parèt sou li l ap di oh nice bagay sa yo. So au fur et à mesure n ap di ok men kijan n ka fè l jiskaske nou vin figure out kòman pou nou kenbe kouto a, nan ki epesè pou nou rive bagay sa yo. So sa se yon bagay ke si nou pa ouvri pou nou amelyore oubyen lè yon moun ap gade. Gen de bagay nou pa t ap fè, tankou gen de bagay, nou gen zanmi nou Claudia k toujou ap ba nou konsèy. Poukisa w pa fè sa pito? Fè sa pito, sa ap mache pi byen, achte tèl bagay oubyen anrejistre l oubyen pri sa pou tèl bagay. But si w moun ou pa tande, ou gentan wè negatif la, oh, men ou gentan sou defans. Li bon pou sou defans gen de fwa, sa depan de ki bagay. Men anska pou biznis, toujou prè a tande kisa yon moun ap di w de biznis ou. Paske kit li pozitif, kit li negatif, ou ka aprann de li. Ya, kòmsi pou, kòmsi, m pa di ou pap jwenn negatif la non, but pou majorite a negatif. Paske ou pa konnen tankou gon pwodui deyò a, w ap toujou jwenn yon moun ki di, ah, pwodui sa pat bon si se la se lòt bò. But si w gen 70 bon review, epi w gon 10 ki negatif, ou gentan fè mwayèn ou. On lòt bagay tou, lè yo ban nou seri de kritik sa yo tou, li enpòtan paske m te travay nan Delta. E Delta, ou konnen yon pakèt fwa yo anile vòl. Gen de fwa, vòl yo anile se pa fòt Delta. Gen de fwa se fòt yo oubyen se avyon an gen pwoblèm. Se avyon yo, so technically se fòt yo. But lè se gon lapli deyò a, gwo, gwo tonè, gwo loraj, gwo bagay, yo pa ka vole. Gen yon tanpèt nèj, yo pa ka vole. Yo oblije anile vòl la. Lè moun yo rele, moun yo fache. But nou still oblije di yo eskize. Paske se avèk konpani nou yo y ap travay, nou gen customer service sa, y ap kritike, oh, gen lòt konpani fè sa, lòt konpani vwayaje, bagay sa yo, ou menm, ou aksepte responsablite whatever negativite sa yo prezante a, epi ou menm ou di, ok, nan ki fason m ka ede w? Ki lòt jan m ka fè ki te ka fè kè w kontan? So, nan fason sa, menm lè yo pote negatif lan ba ou, te eseye rete ouvè pou w ka tande sa. Pa jis di, oh, se akoz de tèl bagay ki fè sa pa t mache. Se akoz de, pran responsablite paske se pwodwi w li ye, se sèvis ou, se konpani w, aksepte l, epi mande moun nan ki lòt fason w panse m te ka fè l pi byen. Egzakteman. Paske kankou, li bon kankou lè w gen biznis ou kontwole sa w ka kontwole. Gen bagay ou pa ka kontwole, ok. But depi w konnen ke pati sa m gen dwa pa kontwole l, ou fè plan, ou gen backup plan ki pou ede w kontwole sa w pa ka kontwole a nan yon sans. Ou pa wè sa m vle di? Pa egzanp, tankou nou menm, nou travay avèk fwi. Pou lè n fin fè fwi yo, fò n al delivre l kote a. So, pou n delivre l, fò n ba nou tèt nou tan pou nou fin prepare fwi yo, pou nou mete yo nan machin, epi pou nou kondwi kote n prale. Gen kote fwa nou konn ap prale li inèdtan, li 45 minit, ay san trafik wi. So kounye a nou menm, lè n ap fè plan, fò n gentan kalkile, ok, n ap bay tèt nou 2 zèdtan si gen trafik. Oubyen si gen aksidan. Lè fini n ap bay tèt nou yon lòt inèdtan, inèdtan edmi pou nou ka set up bagay. Egzakteman. So kounye a la, m sonje sa te rive nou lè nou pral delivre, nou pral fè, nou pral set up yon tab, epi gon gwo aksidan ki fèt, epi bon. Tout lin yo bloke. Chans pa nou, nou te gentan mete GPS, paske nou toujou mete GPS pou n tcheke trafik lan, epi nou vin pran wout. On wout ki konn pran 35 minit, li pran inèdtan edmi. So, li enpòtan ke pou nou pran kritik, kit nou panse l negatif, kit nou panse l pozitif. Sitou lè se biznis. Sitou lè e biznis nou, paske l ap ede biznis nou grandi. Paske lè yon kliyan pote yon kritik pou nou, epi nou pran l, nou resevwa l mal oubyen nou resevwa kliyan mal, nou ba li atitid, li p ap tounen ankò. Paske l ap wè ke ou menm ou p ap eseye pran sa l bezwen li an, mete l an valè. Ok, ya, epi sitou si kliyan parèt sou ou poliman, jantiman, e pa kòmsi se yon kliyan ki parèt sou ou, l ap joure w, bagay sa yo, ki dwa pèmèt ou reponn yon jan. Men si moun nan parèt li bon, yon bagay konstriktif, fè yon jan ke, di pwochèn fwa m fè pwodui sa, oswa m bay bagay sa, m p ap jwenn menm kritik sa ankò. Li gen dwa yon lòt kritik, bon, li pa menm kritik sa. Di nou menm kisa w panse, ki eksperyans ou fè avèk kritik, èske ou menm ou resevwa kritik fasilman, e lè ou gen yon kritik, kisa w fè avè l, kòman ou ale vè lavan avè sa. So, nou te kontan ou la avèk nou pou ti videyo sa. N ap tann ou ankò pou next videyo a. Pa bliye kite yon ti kòmantè pou nou epi abòne avèk chèn nou. Epi voye topic pou nou, nou ta renmen jumelle yo pale sou email nou, twinstationtalk@gmail.com. Peace and fabulous. Peace and fabulous. Peace and fabulous. Peace and.